DOF. Guys, today I feel absolutely happy just to talk to you right here. And all I can say, thank you for everything. Thank you for your support. People from America, people from Nigeria, people from everywhere. Thank you so, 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 so much. Los latinos que están aquí, muchísimas gracias por el apoyo. Y como siempre yo digo en mis en vivos, yo vengo de Haití. Y yo soy el número uno, coño. Et pour vous les Français et les Françaises, merci pour le support. Ayisyen mwen yo cheri, tande byen, guys. M vle nou konnen. Show Foulay sa, de jou an jou, m ap vini avèk anpil bagay. Si jamè, si jamè kominote sa toujou kenbe mwen jan yo kenbe m nan. Mwen gen pou m fè yon seri de bagay nan rezo sa, tande byen. Tout nasyon gen pou kopye sou sa m ap fè a. Tande byen, guys. Tout nasyon gen pou kopye sou nou. Nan Twitch, nan TikTok. Tout nasyon nèt gen pou ap chèche fè l, sa nou fè a. Pa bezwen doute de sa m di la, ou mèt kwè l wi, kwè l, ou mèt kwè l, kwè l nan non Jezi Kris de Nazarèt. So, yo gen pou yo atake antouraj mwen. Atansyon, yo gen pou yo atake antouraj mwen, yo gen pou atake tout moun, yo gen pou yo chèche tout plan, tout bagay, yo pral asosye m ak tout kalite bagay pou yo detwi foulay la. M swete ke nou rete vijilan. Yo pral ban m tout kalite de non. Yo pral asosye m ak tout kalite bagay. Men rete vijilan, paske y ap fè plan, men nou menm n ap fè plan pou nou pote nou nouvo bagay, pou nou fè kè w kontan. Nou pa rayi kenn moun, nou renmen tout moun. TF cheri, m ap la pita, rèd, rèd, rèd. M renmen nou anpil, guys. Mèsi pou sipò nou. Kontinye sipòte Foulay. Epi nou pral fè show spesyal pou machann yo tou. Pou moun ki gen biznis yo. Nou pral fè show spesyal pou nou monte yo, pou TF sipòte yo. Kòmsi pou tout moun viv ansanm, pou tout moun degaje yo. Paske gen moun ki gen biznis moun pa konnen l. Nou pral monte biznisman yo. Nou pral fè yo jwenn moun, jwenn opòtinite. Yo menm si yo vle y a fè TF kado, de moun ki ap sipòte yo, y a ba yo kado. Ok?